Ou se yon modèl pou anpil jèn nan sosyete a. Kòman ou jwe wòl sa? M panse kijan mwen viv wòl sa pa rapò avèk atis premye a, m panse lavantaj se ke se, m panse grenn bagay genyen se ke lè ou rete moun ke ou ye a, li pèmèt ke w avanse pi fasil paske la ou pa rantre nan lojik kote w ap fòse yon bagay ke w pa ye epi li vin pi fasil pou non sèlman viv avèk sa w genyen deja lakay ou, men li vin pi fasil pou ou vann moun yo yon bagay paske sa w ap vann nan, li vrè. E lè w ap vann yon bagay ki vrè, li pi fasil pou moun yo, yo rann yo kont de sa, li pi fasil pou moun yo, yo apwopriye yo sa w ap vann nan paske kèlkepà, yo retwouve yo nan ou. E m panse se sa ki yon bèl bagay ki rive m. Donk, mwen viv li ase byen. Mwen viv li ase byen paske m panse youn nan bagay ki enteresan pou mwen menm pèsonèlman, Lefèt ke gen de tout moun sa yo ki wè m konsa, se ke kèlkepà gen de moman ou menm si w ta anvi abandone, abandone pa vle di bay mizik vag, mwen sa m p ap janm ladan. E menm si w ta anvi lache, kòmsi pa moman, men lè w konnen ke w gen de moun ki kwè nan ou, ki ap swiv ou, e ki wè nan ou yon bagay ke dèfwa menm ou menm ou pa wè lakay ou, sa vo lapèn pou kontinye. Èske w panse yon moun dwe kite peyi a pou fè siksè nan mizik? M panse sa se yon sijè ki ase vas, paske dire ke ou pa bezwen kite peyi a pou fè siksè, li ase konplike paske la ou pa sèlman fas a peyi a, men ou fas a tout yon sistèm ki deja etabli, ki anndan peyi a. Donk lè w kite peyi a pou fè siksè, ou pa kite peyi a an swa kòmsi nivo espas sèlman, men ou kite tout yon sistèm ki etabli, e m panse se sistèm sa ke avèk Evazyon nou reyisi gade ak pa ki mwayen nou kapab nou menm swa vini avèk yon lòt, swa bon, m pa pral di kraze paske se pa du jour au lendemain ke w kraze de bagay ki pre-etabli depi dè e dè zane, men nou gade nan ki mwayen nou menm nou kapab vini avèk de nouvo bagay pou nou pèmèt ke de moun tankou nou ki anvi gen de chans tankou nou, jwenn yon bagay ki la pou yo travay. Paske m panse sa li ase konplike. Èske w bezwen kite peyi a ou pa pou fè siksè? M panse li ale odela de espas la sèlman. Li ale nan nivo sekirite pou lavi w antanke moun, anvan menm antanke atis. Donk se yon bagay ki ase konplike. M pa panse ke m pral jis di ou pa bezwen kite peyi a. Pa kont, pou ma part, mwen estime ke pandan m nan espas la, nou, mwen menm avèk yon pakèt lòt moun ankò, nou reyisi jwenn de mwayen pou nou kreye toujou. E sa, m panse se yon bagay ke nou sipoze fyè de tèt nou pou li. Eksplike m kòman mizik sove vi w. Mizik sove vi m se vrèman mwen akwoche m a mizik pou m pa lache, mwen akwoche m a mizik paske mizik an swa se, an fèt mizik se bagay ki pi natirèl lakay mwen. Gen de bagay m aprann fè, ke m renmen, ke m aprann fè. Mizik se grenn bagay ke mwen petèt fè de travay apa kòmsi pou mwen amelyore li, men se bagay ki pi natirèl lakay mwen paske se bagay ke mwen jwenn lakay mwen. M pa konn poukisa m konn chante, m pa konn poukisa m pa konn fè yon lòt bagay, ou konprann? Donk se jis mwen, depi m timoun mwen konnen m konn chante e mizik, m pa ka bay mizik vag paske de tout fason, m pa oblije bay yon rezon ki fè m pa ka bay mizik vag, jis paske se mizik, sa sifi. E m akwoche m a mizik, mizik pèmèt ke mwen travèse yon pakèt bagay ki difisil e m chante. A nenpòt ki moman, m ap kriye m chante, kè m kontan tou m chante. Donk se yon rapò ki depase menm konpreyansyon pa m antanke moun ki pote mizik lan anndan l lan. Èske w panse fè karyè nan mizik? Byen si, m panse a fè karyè mwen nan mizik. Mwen travay lojikman nan mizik e nan mòd, e sa yo se de pi gwo pwojè m. De pi gwo pwojè m, wi gen de lòt bagay mwen travay sou yo, men mizik se karyè m sipoze chita nan mizik paske m panse menm si m pa ta chante ankò on jou men m ap toujou anndan endistri mizik la an swa, fè de lòt travay ke mwen renmen fè, anpil lòt bagay ke mwen renmen fè ki antre nan lojik mizik la. Kisa k chanje nan ou aprè siksè w? Èske gon bagay ki chanje? M pa estime gon bagay ki chanje nan mwen antanke moun. Pa kont, m estime ke gen de konsiderasyon ou oblije fè lè w pase de yon etap a yon lòt. Sa ki lojik, paske kanmenm, w ap grandi, w ap evolye. Donk, imedyatman, depi w chanje espas, depi w chanje, m pa konnen, nenpòt chanjman ki ap opere nan lavi w, li antrene yon evolisyon nan moun ou ye a, li antrene de konsiderasyon e de lòt konsepsyon de chak bagay. E m panse youn nan konsiderasyon ke m vin genyen yo, se rann mwen kont ke mwen genyen de moun ki sou kont mwen, de moun ki sou kont mwen ke petèt m pap ba yo manje, m pap ba yo bwè. Men lè w gen de moun k ap voye je sou ou, gen de moun k ap gade w, gen de moun ki kwè nan ou, sa se yon responsablite ke ou pa sipoze pran a la lejè. Donk, mwen panse sa se youn nan pi gwo bagay ke, si m kapab di, yon chanjman ki akonpli nan lavi m. Se vrèman rann kont ke ou pa pou kont ou. Ou vrèman pa pou kont ou, gen de moun k ap gade w, donk ou dan lobligasyon pou fè de bagay ki ap byen non sèlman pou ou menm paske ou anvi fè yo, men tou pou de moun ke sa ka sove lè w fè l. Sou ki pwojè w ap travay kounye a? La, nou konnen resaman m te gen, m gen pwojè mwen EP Reponn ki te soti. Donk m panse la mwen toujou nan kad pwomosyon EP a ki lye avèk videyo ki gen pou soti, tout sa ki rantre nan kad pwomosyon an, m panse m ap kontinye avè l pou lenstan. Mèsi.